Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen espere nou anfòm. Nan videyo jodi a, nou vin pale jan nou wè a la de elikoptè, de bato, de sòlda blan ki debake nan peyi nou. Nou vin gade tou eksplikasyon yo ban nou. Yo fè nou konnen ke se èd medikal yo pote pou nou. Bon, valè moun Etazini genyen ki bezwen al lopital, valè moun ki bezwen opere ki pa gen lajan, ki pa gen asirans pou yo opere, menm pou yo al wè doktè je yo pa gen asirans pou yo ale. Epi se Ayiti menm, se Ayiti menm ke blan ke yo menm yo chwazi vin ede. Pa bliye ke semèn sa fè nou 9 semèn depi peyi nou lòk, aktivite pa mache, tout moun fèmen anndan kay, sa k te grangou ap vin pi grangou, tout sa w te genyen fini, ti sa w te gen nan men w lan lè w rive nan mache menm achte w pa ka achte avè l. Lari bloke, lopital ap remèt pasyan, ou menm si w gon tèt fè mal, si w pa chache yon te ou bouyi, si w panse se lopital ou pral ale, ki bò w ap pase? Opozisyon kanpe l di se pou Jovenel ale, Jovenel kanpe li menm li di l pa prale. Nou menm pèp la, nou menm nou la. Nou menm ki pa gen anyen nan bounda nou, nou la. Gade yon koze! An nou fè yon ti voye je nou nan istwa peyi nou. 1915, ki sa k te fè Ameriken debake Ayiti? Ameriken debake Ayiti paske opozisyon avèk pouvwa pa t ka antann yo. Lari bloke, tout tan te toujou menm bagay la. Chak pouvwa k monte l pa bon. Ebyen se menm sitiyasyon k rive la ankò. Si yo te vini se e pou lopital yo te vini. Kounye a w pral eksplike m poukisa mesye yo ame konsa. Poukisa mesye yo ame konsa? Hein? Mwen menm, Ayiti, m toujou di sa. Ayiti, sa se opinyon pa m. On moun ou ka lapide m anba videyo sa la si w vle. Ayisyen pa ka dirije. Ayisyen pa ka dirije. Menm sa w wè k ap pran pòz li bon an, li pa bon ke sa. Li pi mal toujou. Pa gen yon Ayisyen k ka dirije. Chak dimanch se on pwomennen, ou pwomennen, ou pwomennen. Ou janm tande yo pale de kouran? Se yo menm ankò k ap fè spòt. Se atis ankò k ap fè spòt pou jokè, pou sesi, pou sela, pou jeneratris. Ou konn kote n pran la a? E konsa, gon pa n ap fè? Se mal sele k ap pi foule wi. Antouka, an nou tande eksplikasyon yo ba nou sou kesyon bato sa a. Bato lopital Confort ap rive Pòtoprens nan dat 4 novanm e l ap rete jiska 13 novanm 2019. Ekip medikal ki sou bato a ap kòmanse konsilte pasyan yo nan jou k ap 6 novanm lan e y ap fini 11 novanm. Gen ekip k ap rive avan sa, tankou militè ak manm ekipaj bato a k ap vin debake ekipman e k ap vin prepare espas pou ekip medikal yo travay. Y ap bezwen lòt bato epi y ap bezwen elikoptè. Se yon bagay ki nòmal pou yon misyon medikal e pa gen rezon pou pèsonn panike. Ap gen sèvis medikal gratis k ap disponib nan domèn sa yo, medsin familyal, medsin prevantiv, egzamen dan ak tretman pou dan, optometri, egzamen zye, pedyatri, dèmatoloji, sante fanm ak terapi fizik. Ministè Sante Piblik deja chwazi pasyan k ap genyen pou fè operasyon. Moun sa yo te deja sou lis ann atant kòm moun ki pou jwenn sèvis ki esansyèl. Malerezman, nan misyon sa a, ekip yo p ap ka satisfè lòt pasyan ki bezwen fè operasyon tou. Gen lòt sèvis k ap disponib e premye moun ki rive yo, se yo menm y ap sèvi an premye. Nan Miral Klinik ki nan Bizoton. Espas yo ap prepare pou ekip medikal yo rezève pou pasyan yo sèlman. N ap mande tout moun ki pa bezwen tretman medikal pou yo pa chèche antre nan espas sa a. Konsa, n ap ka asire sekirite pasyan yo e ekip medikal yo ap ka trete plis pasyan posib. Se yon kantite pasyan ki limite ekip medikal yo ap ka konsilte chak jou. Espas kote ekip medikal yo ap ye a ap fonksyone soti 8 è nan maten pou rive 4 è nan aprèmidi. Men y ap sispann enskri moun ki bezwen jwenn sèvis yo a 10 è nan maten, oubyen depi ekip yo fin jwenn kantite moun yo ap anmezi bay sèvis la. Nou konnen gen enkyetid an rapò ak kesyon sekirite a. Polis nasyonal la ap gen patwouy k ap fèt nan tout zòn ki viwonnen espas medikal la. Konsa, pasyan yo ap ka rive san pwoblèm pou yo jwenn swen yo. Antouka mwen menm mwen fin tande, mwen fin tande nòt la, mwen rete trè septik. M ap tann sa k ap fèt la. M ap tann sa k pral fèt la. M ap gade pou m wè vre. Paske Ameriken toujou gen yon misyon ofisyez. Kisa ki misyon ofisyez bato sa k debake la? Sa k fèt la? Se paske nou pa ka dirije, nou pa t janm te ka dirije tèt nou. Toutotan lòt nasyon pa vin fouye bouch li nan koze nou, nou p ap janm, nou pa janm ret nan wòl nou. Antouka mwen menm, m panse m fini ak videyo a. Sèl sa mwen m ap tann, m ap tann yon demen miyò. M ap tann pou m ka, pou m ka soti nan lari a. M ap tann pitit timoun moun yo al lekòl. Babay.